Ayiti, à travers le monde, y ap pale de Ayiti paske gon gwoup de mèsenè ki debake lakay prezidan Jovenel Moïse, ki asasine l sou kabann lakay li. E kijan w te aprann nouvèl sa a? E jodi a kijan w konprann donk asasina sa a? Bon, m aprann nouvèl sa a, fò m di w ke lè m fèk aprann nouvèl la, m pa t la. Vè inè lè yo rele m, m ap gade nan telefòn mwen, inè yo di m gen anpil tire bò kay prezidan. M pran telefòn mwen, m rele prezidan. M ap rele prezidan, paske m te nan yon konvèsasyon ak prezidan nan lendi. Nan lendi, epi lè m tande sa, m screenshot li, m rele misye, m di, misye pa janm reponn. Misye pa janm reponn. La w pale nan mardi. Mardi, inè, 2 zè di maten. Misye pa janm reponn. Lè misye pa janm reponn, jiska 3 zè, misye pa janm reponn. M di, ah, pa gen pwoblèm. Dènye mesaj m voye pou misye, aprè a 3 zè, m ap pran li la, eskize. Nou kapab wè l. Bon, se pa telefòn sa, prezidan Jovenel. Dènye mesaj mwen voye ba misye. Mardi. Mardi. 6 jiyè. Ya, misye, wè. Epi. Donk 3 zè di maten, nou deja nan mèkredi. Wè, nou deja mèkredi. Ok. Epi m di, m ap gade la, epi m di prezidan, 7 jiyè, li te 3 zè lè m pa ka jwenn misye. Ok. M di prezidan, kòman nou ye? Epi aya. M mete pandan kòman nou ye, paske m rele misye anpil. Kòm dabitid, lè m rele misye, li toujou retounen m apèl la. Ok. Epi, w ap gade la, se la ke kote tout apèl yo la, w ap wè m rele misye 3 apèl, inè, 2 zè, 3, wè, la m ba misye 3 apèl, la m ba misye dezyèm apèl. Sa vle di ke bagay la te ti jan, e nan demen maten, m di, a prezidan kòman nou ye? M pa kwè sa. Se dènye bagay ke ou te ka imajine. M pa imajine ke yon nèg te ka rantre lakay prezidan pou tiye prezidan. Men, sa pa etone m ke prezidan an mouri. Ah bon, sa fè w di sa? Paske mwen konnen gon seri de bagay. Paske m konn pale a prezidan anpil. Ok. M konn fè inèdtan, dezèdtan. Te gon epòk, mwen konn pale a prezidan chak jou. Ah bon? Chak swa. Prezidan rive yon kote, gon lè, misye te konn inè di maten rele m pou n pale, l ap eksplike m. Wi, men gon kote k rive, bagay la te gate. Bagay la te gate ant ou menm avèk prezidan Jovenel Moïse. Batay la, batay la misye ap mennen an, mwen konnen se yon batay. Misye pran l serye. E misye pran l a nèg yo, misye pran l a nèg yo fas a fas. Kif kif. E misye pran l a nèg yo kote l dwe pran l lan. W ap wè gon kote gen anpil moun ki pa t konprann ke gen anpil moun ki te panse ke prezidan pa t wè pèp la. Gen anpil kote lè prezidan ap di yo grangou l ap wè l, se pa wè l pa t wè yo. Lè misye t ap mennen batay la, men fò l te mennen batay politik la a nèg yo konsa jan l t ap mennen l lan. Gon kote, se pa te toujou gen dezakòdman avè l, te toujou gen de bagay. Gon kote k rive, ou te menm fè deklarasyon. Te toujou gen de bagay. Nan menm emisyon sa Maten Deba. Se sa m pral di w, se sa m pral di w, se sa m pral di w. Ou te fè yon sòti, se sa m pral di w, se sa m pral di w. Nan menm sa, te toujou gen dezakò. Mwen te toujou di nan menm emisyon sa Maten Deba, m gen dezakò avèk prezidan an. Ok. Men m te toujou di fòk pwoblèm demokrasi a, fò regle anndan demokrasi a. Ok. M pa t janm patizan voye l ale, kraze brize. Paske sa k te vin dezakò ke m te gen ak prezidan an, se de bagay ke nou te konn di. E se sa m te konn di l nan reyinyon devan plizyè senatè. Lè m pa dakò, mwen di mwen m pa dakò. Mwen di Prez, ou se moun pa m, men sa m pa dakò l, sa pa ka fèt konsa. Men, lè w gen pozisyon sa, lè w konsa, pa bliye ke ou pral jwenn anpil nèg, paske se prezidan de la repiblik, ou pral jwenn anpil nèg ki pral vin chache tèt prezidan. Ou pral jwenn anpil nèg ki pral vin ba l pawòl. Men sepandan, kèlkeswa nivo ke m te a prezidan, men fò m te toujou fè prezidan sonje ke nou te di nou t ap fè wout twazyèm seksyon an. Fò m te toujou di prezidan, se ke, hey, Fò toujou raple l demache Desalin, de Latibonit. Fò m te toujou di prezidan, se vre, menm si ke si nou te di, non, gen de bagay, gen de bagay nou t ap fè, fò n fè yo. Men si m raple l sa, se pa yon pwoblèm ke m gen avè l. Lè vin gen yon pwoblèm, si nèg bò kote l pran l pwoblèm, sa se yon lòt bagay. Men mwen menm a prezidan, nou te gen dezakò politik. Paske m pa t envòlv nan politik prezidan an pandan 1 an, pandan 1 an, 1 an edmi. Men sepandan, pa bliye ke, w ap pale de rekil, pa bliye ke m se premye moun yo tire pou prezidan. Se mwen, m se premye moun yo tire pou prezidan. Fè de mwen yon kidnapè, se pou prezidan. Yo tire m pou prezidan paske lè w retire imaj mwen kòm atis. Lè m ap gade dènye videyo m gen la, dènye mizik mwen, m gon timoun ki gen 1 an wi menn, k ap eseye chante Grasa Dèlma. Men li di, ou pa konprann frè. Ou konprann, se la m di w fasil difisil la. Pitit pa w? Non, pa pitit pa m, m pa menm rekonèt li. On fanatik, on timoun. Pitit on fanatik, wè. Pitit on fanatik, men sou Instagram mwen la. Men sou Instagram mwen la, m ka montre pèp la. Men sou Instagram mwen la, men gade sa, wè. Lè w pral gade on timoun ki poko menm gen 1 an, epi di ke, ki poko gen 1 an, ki poko gen 1 an, k ap fòse chante. K ap fòse chante, yeah. Sa vle di ke, kisa w fè m la? Poukisa w fè m sa? Poukisa w fè de mwen yon kidnapè? Poukisa ou pran, paske pou konviksyon m, paske m ap sipòte prezidan an. Men sa w fè yon timoun konsa, lè w konnen vre, ou menm k ap di l lan, ou menm k ap repete l lan, ou konnen vre e pa vre. Men kòman w konprann anfèt asasina prezidan an? Asasina prezidan an, enben, se si, ban m di w yon bagay Louko. Paske la, ou pa t ap ka rantre la, ou pa t ap ka rantre la si m pa t vle w rantre. Wè, byen si. Ou pa t ap ka rantre la si m pa t vle w rantre. Paske la kanmenm asasina, w ap gade avèk ki raj ke. Ou pa t ap ka rantre la. Ou pa t ap ka rantre la si. Se tankou se yon sakrifis, yo sakrifye prezidan Jovenel Moïse. Ou pa t ap ka rantre la. M pa ka vin nan radyo a, m pa ka vin lakay ou. Non. Si m pa envite w. Si m pa envite w. Si m pa gen yon moun k ap pèmèt mwen rantre kanmenm. Oubyen m kraze baryè a m rantre. Bon, si m pa kraze baryè a m rantre, se moun ki ban m pase menm. Se moun ki ban m pase. Asasina prezidan. Se di w di ke, anfèt, se mwen menm, mwen menm, m pale an jeneral. M pale an jeneral. M pale an jeneral. Men, m pale an jeneral, yon prezidan ki mouri konsa, fò nèg siveye anpil nan sa w ap di. Ok. Wi, se klè, paske gon ankèt ki an kou. Gon ankèt ki an kou. M pa vle di yon bagay. Gen plizyè ankèt. Paske gen, m pa vle di yon bagay. M pa vle di yon bagay. M pa vle di yon bagay. M pa vle di yon bagay ke m pa konnen, ke m ap imajine mwen di. Men sèl sa m konnen. Lekti pa w. Mwen konnen ke moun ke m te konn pale avè l la, moun ke m konnen an, batay ke m konnen l t ap mennen an, sa vle di ke de dosye ke misye t ap atake, m pa t janm gen pwoblèm sa a misye nan sans sa mwen menm. M te gen de pwoblèm a misye, pwoblèm ke m te gen a prezidan, se de pwoblèm, se plas piblik mwen m ap fè lestè, epi ki kanpe, ki bloke. Mwen se mache m ap fè Lyankou ki bloke. Se mache, se yon mache Dedin, se yon mache m te gen, m ale Dedin, men Jouthe Lachoute ap gade m. M t al a Jouthe, lè sa Jouthe, li te direktè teknik BMPAD. Lè misye rive, misye ka demanti m la si l vle, gon timoun ki gen devan k ap di aya, aya. Lè sa li te gentan 8 è di swa. Men lè sa timoun sa a nan 3 zan, li te gen 7 an, jodi a li gen 10 an. Sa vle di ke mwen m ba l manti, mache a pa janm fèt. Se te pwoblèm mwen sa. E li te klè, m te di l nan radyo tou. M te di l nan radyo e m te konn di prezidan sa, e sa te vin mete m ke mwen menm, m, paske politik pa m nan, se rezilta. Politik pa m nan, se pa politik Pòtoprens. Politik pa m nan, se politik, se pa kan, se pa klan. Se pèp ayisyen, se moun ki pi fèb yo, se moun ki pi mal yo. E se si misye, moun yo pa t ap konprann batay ke misye t ap mennen pou moun ki pi mal yo. Misye te rive yon kote pou misye te rantre nan bagay la pou bagay la te tou fini. Nan kad batay sa, nan.